An nou pale de Djakout Number One jodi a ki ap pase yon mati, hein. Djakout Number One ki gen gwo pwoblèm Ayiti nan moman n ap pale la, nou blije di l, n ap rele anmwe avèk mesye mizisyen Djakout Number One yo, kote chwazi nan yo di yo vle kraze Djakout Number One apre Shabba fin ale. Se sa yo vle fè paske nou fè anpil tan e nou pale anpil fwa tou nan show sa de Djakout Number One depi lè Shabba fin ale k ap pase yon kalmi avèk mesye ki ladan l yo. Jodi a, n ap pale de Marco MES, Marco ki se manadjè djaz la, e nou pa konn kisa Marco ap panse, n ap pale de Maman, n ap pale de Shabba ki kite djaz la, nou pral pale de Pouchon ki toujou anndan djaz la, n ap pale de Roro, Maman, e Ti Pouch, e nèg sa yo anndan djaz la. Jodi a poukisa se sa nèg yo chwazi fè avèk Djakout Number One? Nou bouke di nèg yo gen yon atis nan men yo ki se yon jèn chantè, nèg yo pa vle travay jèn chantè sa. M pral fè nou wè sa m ap di nou la. M pral fè nou wè sa m ap di a, apre sa pou m tounen pou m montre nou sa m ap esplike nou an la. Jodi a jèn chantè a se Yves k anndan djaz sa. Djakout pa lage pye misye pou fè sa gen pou l fè. Nèg yo oblije ap fè afè pa yo jodi a pou fè Djakout soufri. Wi se soufri Djakout ap soufri paske apre Shabba fin ale nèg yo pa deside fè anyen anndan djaz sa. Nèg yo pa vle fè anyen a Djakout, yo jwenn yon ti grenn pwogram, y al jwe l, y ap voye moute, pwogram nan mal pase pou yo sèl, li byen pase pou yo sèl. Èske se sa nèg yo vle avèk Djakout? Jèn chantè yo a k rele Yves, ou wè k ap chante devan Djakout konsa. Misye kapab. Yo pa lage misye pou l fè sa l gen pou l fè. M pral montre n kote misye pran yon mikwo nan men Gracia Delva, l ap montre moun yo l kapab. E l montre moun yo misye, li pran mikwo a nan men Gracia, se kòmsi se yon nèg ki gen lontan ki pa janm manyen mikwo, oubyen yon moun ki anvi fè yon bagay. Yon chantè ki nan Djakout Number One, li rive nan Mass Konpa. L ap just pran yon mikwo, l fè yon djenm. Misye, e pa menm mizik pa l fini, li pa vle fini. Paske se kòmsi se yon nèg ki anvi montre yon ekip moun men sa l ka fè. Men, li pa ka fè l kote li ye a. Mwen se pale a se youn, fè n viv sa m ap di a se youn. Ann gade Yves, ki te pran mikwo nan men Gracia Delva, kijan misye t ap anime, kisa misye t ap fè a yon foug, wa li pa ka fè l anndan Djakout Number One. Ann gade. Nou sot gade Yves anndan Mass Konpa, nou wè jan misye gen yon fòk jan li ye, anndan Djakout, li konsa. Jodi a, èske se Pouchon? Èske se Maman? Èske se Wowo? Èske se Ti Pouch ki kenbe misye? Ki fè l pa ka delivre? Sa l vin fè a, l pa ka fè l. M konnen nou pral di, n ba l chans, men ba l chans, li gentan fè 2, 3, 4, 5 pwogram, w ap gentan wè kisa l gen pou l fè. Djakout al jwe Okay, kote pwogram sa te anonse le 2, se yon pwogram ki pou te fèt avèk Vayb, avèk Djakout Number One. Tout moun konnen Michael Guirand te anonse l gen kowona, sa vle di Michael Guirand gen kowona, Vayb pa ka al jwe san Mayko. E m bouke plenyen de sa wi, sa k rive la jodi a wi. M di nenpòt mizisyen ki gen pwoblèm chantè a, djaz la kraze. Toutan m ap di sa. M panse jodi a, djaz yo m di nou bezwen 2 chantè. M toujou di n sa. Djakout li menm ki gen kòb la nan men l, daprè sa moun genyen m jwenn. Manadjè a gentan gen kòb li nan men l, li pa vle remèt kòb, li di fò l al jwe kanmenm, malgre li konn Djakout pa bon. Se Vayb ki t ap pote moun yo. Vayb pa al Okay pase Michael Guirand malad. Kounye a jodi a la Djakout chwazi al pou kò l. Yo pran Darline Desca, yo chwazi mete l nan plas Vayb la pou l al fè pwogram nan Okay. Ann pa bay tèt nou manti. Darline pa ka mete yon pwa nan balans lan pou w di Vayb pa la w ap mete Darline. Fò Djakout te an plèn fòm, li pa t ap gen pwoblèm. Men si Vayb pa la ki ta pral pote moun yo met Djakout nan pwogram nan se pou lafòm. Paske Djakout pa gen anyen nan men l. Jodi a n chwazi pran Darline, nou met nan plas Vayb pou l avèk Djakout, mesye. E pa yon pwogram nou janm panse ki t ap pran. Pwogram lanse, pwomotè te kòmanse plenyen depi gwo bonè, li potko vann 50 tikè, paske tikè li gentan vann yo se te avan, depi avan Michael Guillon te malad. Depi Michael fin malad, misye pa vann tikè. Se yon pwogram ki fèt antre Darline avèk Djakout Number One nan Okay, kote k pa menm gen 100 moun peye. Lè yon pwogram fèt ki gen Djakout Number One ladan l ki soti Pòtoprens, Darline gen yon dyaz nan men l tou, yon ekip moun pou vin Okay, fò yo manje, fò yo bwè, fò yo gen yon bis nan men yo pou vini, fò yo jwenn otèl. Antre Darline avèk Djakout, kon di pwomotè a di, epi se sa n al remèt, ki kote pwomotè sa pral fè kòb sa? Sa k pi di nan Djakout Number One jodi a, se pa premye fwa n ap wè Ti Pouch ki se kibòdis djaz la pa la. Pase, nou vin remake yon bagay kounye a, pifò djaz yo, lè mizisyen yo ap sòti, se tande w tande w pa wè, se sof Shabba ki te sòti ki fè tolele. Nou wè sa nan kreyòl la, kreyòl la gen 2 mizisyen ki pa la, pa janm gen moun ki di anyen de yo. Nou wè, kreyòl la te gen Ti Djo yon lòt chantè bò kote l, m pa pral site non l, paske m pa pral fè pwomosyon pou kreyòl la, pou l konnen 2 mizisyen. 2 chantè te devan djaz la, se youn ki la, ou pa janm konn kote lòt la fèt. Kreyòl la, te gen 2 basis, se yon sèl ki la, lòt basis la al fè djaz li, pa janm gen moun ki di anyen. Ti Reji te anndan Djakout number one, se nan bouch moun nou tande l pa t la lè Tolele vin fèt, nou wè n pa wè Ti Reji, men Ti Reji te toujou di, li nan Djakout, ou pandan l isi, l ap fè son Ozetazini, ou l gen konpayi l, li gen estidyo l, li pa janm pale anyen. Jodi a Ti Pouch, ki se kibòdis djaz la, e pa premye pwogram non la l pa la, e kòmsi 2 ou 3 pwogram ki fèt swivi e swivi, Ti Pouch pa nan pwogram sa yo non, nan Djakout number one. Mamann pa la tou mesye. Jodi a Djakout pral jwe an absans Shabba k deja kite, pakèt pale ap fèt. Lè Ti Pouch pa t la semèn pase anwo, pale anpil gentan fèt. Mamann pa la toujou, pa gen okenn nòt oubyen anyen mesye. Met granmoun sou nou mesye, met yon ti nòt deyò, Mamann gen grip, Mamann gen tèl pwoblèm, Mamann gen tèt fè mal, li pap ka al jwe. Chak mizisyen ki pa la jodi a nan Djakout, yo panse l kite Djakout. Djakout se desann l ap desann. E m ap gade kote yon entèvyou Pouchon ap fè, Pouchon di, moun yo ap di l konn ap pèdi anpil pwogram, se pa pwogram li pèdi. Depi Djakout pa ka moutre kontra pou l al jwe kòb li la, li pa prale. Èske Marco pa t moutre Mamann, paske fò n kounye a, fò n mete tout bagay lè pwen sou lè i, èske Mamann pa wè kontra avèk Ti Pouch ki fè l pa ale, malgre n konnen Ti Pouch li menm kounye a ap vin viv New Jersey, li pa viv Ayiti. Nou konn bagay yo. Pouchon ap viv Orlando, sa vle di, djaz la se anpil kòb wi l bezwen tou, ase fò l gen tikè menm lè se Ayiti djaz la ye, fò l gen tikè pou nèg sa yo pou rantre Ayiti. Jodi a la, Eske Djakout number one nèg yo ap kraze Djakout number one? Fòma nèg yo ap bay la, m te di l deja, Djakout ap pran pwogram nan men moun epi l pa vle fè anyen, fanatik yo ap di se pou kowonavis nèg yo pa fè anyen, men si gen kowonavis nou p ap fè anyen, ke n pa pran pwogram. Pa gen anyen k fèt nan djaz la. Juliane chwazi pran pwogram moun yo nap di oh gen kowona, gen kowona, pa fè pa pran pwogram. Gen kowona n pa ka al nan studio pou n fè mizik, pa pran pwogram. Mwen di l deja de Djakout number one. Nou gon chantè n pa fè anyen avè l. Poukisa n bezwen fè pwogram, poukisa nap fè yon ekip bagay. Se sa m di. Jodi a nèg yo chwazi fè nenpòt bagay a Djakout, map di n sa la jodi a. Map di sa w wè kap fèt a Djakout la. Si nèg yo pa pran bonè Pase Djakout pa fè anyen serye pou desanm nan. Ki gen kanaval pa gen kanaval, Shabba pral ouvè kò l avèk ekip. Nèg yo poko konn sa yo pral fè pase yo te pran Oky James, yo maltrete l aprè kanaval la, yo pa fè anyen serye, Oky James tounen nan djaz li. Jodi a, m ap di n sa sensèman. Nèg yo pral kraze Djakout, menm sorry pou fanatik Djakout yo, aprè 3, 4 an, nèg yo pral met tèt ansanm, yo pral rele Shabba pou fè kòb avèk fanatik yo pase men Carimi fè l la pandan Vayb ap fè afè pa l, Kay ap fè afè pa l, men nèg yo chwazi la pral fè yon bèl kòb an Frans. Sa vle di, se sa n pral fè tou. M panse jodi a nèg yo ap maltrete moun, Carimi li menm nèg yo yo kraze Carimi, yo fè yon lòt bagay. Kounye a yo di yo pral fè yon kòb la. Men m panse tou, se menm bagay la k pral fèt avèk Djakout Number One. Nèg yo ap jwe, y ap jwe, y ap jwe, yo pral vin fatige pèp la, paske chak lè Djakout jwe, li pa ka fè 50 moun, li pa ka fè 100 moun. Djaz la pral tou rete l kraze. Epi Mamann pral fè afè pa l, wo ou pap janm tande l anyen. Epi yon nèg rete konsa yon desanm, yo anonse Djakout Number One. Epi ou pral wè Shabba, pidim sou tanbou l, Mamann tout nèg vin fè kòb avèk nou. Se sa k pral fèt. Se nèg yo pa met granmoun sou yo. Paske m te di l, nèg yo pa vle travay. Se yon ekip lezik nan Djakout number one jodi a. E Shabba moutre w sa, se li ki te travay anndan djaz la. Ou gen Maman kòm gwo basis, ou gen Ti Pouch ki pa nenpòt kibòdis, ou gen Wowo, hein, ki se yon gwo batè depi, m ap gad Wowo k ap jwe nan Koupe Kloure. Come on mesye. Jodi a n kite se Shabba sèlman ki ka fè tout bagay anndan Djakout, depi l fin ale a mesye se sa n ap fè a Djakout. Se sa, gon madanm tòbèk ki tonbe kriye, apre Djakout fin jwe Okay, Tèlman l renmen djaz la, li di se nan sa nèg yo mete l. Nou konn ki valè tray n ap fè moun. Carimi fè yon ekip moun kriye. Bon, kounye a la, moun yo gentan kòmanse geri avèk Vava avèk Kai. Bon, moun yo pral, nèg yo pral retounen ankò paske yo pral fè yon Carimi la, tèt chaje. M ap vin di w sa. Jodi a, n ap kraze Djakout number one. Pase kanaval la nou pap ka kenbe l. Shabba pral fè yon bagay anraje si gen kanaval. Menm jan PAN konn peyi Dayiti li menm. Shabba pral fè bagay anraje. Ki moun nou pral pran pase Oki di m te fè yon deal avèk Djakout number one, li pa byen pase pase Oki panse li ta pral nan Djakout number one men jodi a Oki tounen nan djaz li. Fèt atansyon mesye. M panse Djakout number one se yon patrimwàn jan n di l la, m panse n ta respekte mo a, Pouchon kòm ou toujou di l, Grande puissance, e Roro m panse mesye gen bagay nou ka fè, ke n met tèt nou ansanm, jodi a pou n fè l pou n tire Djakout nan sa l ye la, nou pa t panse avèk sa mwa doktòb, nou pa panse avè l mwa desanm, m panse pou kanaval m la panse nou pral travay plis toujou, paske kanaval pa nenpòt bagay, nou konn sa paske se yon rat nou ye nan kanaval. Mesye, m renmen nou anpil, tout fanatik Djakout.